Plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou videyo sila e yon ansanm d'infòmasyon, des informations qui vont vous être communiquées en vrac. Bon, nou prale dabò nan Pòdpè, men jis avan m ap salye, paske sa fè lontan nou pa salye tout moun ki aletranje yo, Chili, Brezil, Meksik, Etazini, moun ki enpe patou. E bon, nou ta kapab di moun yo la, jou a rive, e finalman mwen lanse apèl a lèd la, donk tout moun ki vle ede pou nou kapab ranfòse studio nou, donk yo kapab kontakte nou sou nimewo telefòn nou, epi nou menm nou kapab fè swivi a aparaman. Donk sa fè nou anpil plezi paske nou vle agrandi studio, e si yon moun ou vle pote èd ou, ok, n ap di w anpil mèsi, ke jenewozite a li kontinye. Alò, n ap antre danble nan enfòmasyon yo pou jodi a la. Dosye Pòdpè. Alò, nan Pòdpè genyen 5 jèn, men m ap gade sou foto a la, m wè gen timoun ladan yo tou. E nèg sa yo, nan kisa yo pran plezi yo? Ebyen, sòti al ransone moun. Nèg sa yo gen zam? Alò, kote timoun sa yo jwenn ak zam, mon Dye? Bon, se bagay ki pi fasil nan peyi Dayiti. Edikasyon ka parèt pli difisil, men yon timoun 10 an, si l deside pou l di l ap jwenn zam jounen jodi a la, ebyen pa gen ankenn pwoblèm. Donk, mesye sa yo, pou kounyè la, yo anba kòd, paske yo pran plezi nan ransone popilasyon an. Dèfwa, nèg sa yo konn sòti byen bonè, al veye moun k ap pral nan aktivite yo. Bon, finalman, lapolis mete men sou yo e nèg sa yo menm, yo pral fè kèk jou nan prizon. Epi aprè, m pa konnen petèt kisa k pral pase, èske pral gen demach pou kapab lage yo. Men de tout manyè, yo jwenn nèg sa yo nan move antrepriz, kidonk fouye moun, zam alamen, e sa pase mal pou yo. Se sa k fè, si te kapab gen yon politik ankadreman pou timoun ki nan lari yo souple, paske timoun nan lari jodi se menas pou la sosyete demen. Donk, jèn sa yo ap gade pou wè gen youn ki gon 3 80 nan men l. Donk, nèg sa yo t ap frape nan zòn Pòdpè, ebyen lapolis mete men sou yo. Nou prale nan Leyogàn, dosye nèg yo boule yo. M kwè yo boule, gen 2 m ap gade ki sou foto yo boule, nou konnen foto yo vrèman, vrèman difisil pou kapab mete yo sou platfòm nan, men se evidan si vou nou kontakte, donk pa gen pwoblèm, nou kapab fè w wè foto sa yo oubyen imaj sa yo, paske gen anpil imaj nou genyen pou emisyon sa a la. Ebyen sa se pase dan la zòn de Ti Rivyè, se a Leyogàn pou la premyè fwa mwen m tande zòn sa a. Gen yon brigad ki fèt nan zòn sa a chak jou paske gen yon kesyon de vòlè bèf ki ap devlope o nivo de Leyogàn patikilyèman nan zòn Ti Rivyè. Ebyen kisa nèg yo fè? Nèg yo fè yon brigad pou kapab veye zòn nan. Ebyen yon sèl jou yo pran 6 nèg. Yo pran 6 nèg nan vòlè bèf, ebyen nèg sa yo kisa yo fè yo? Yo touye yo epi yo boule yo annapre. Ap gade m wè nèg yo kalsine mesye, piske nèg yo te deja fouye tèt yo nan move zafè, ebyen finalman se le prix du métier 6 nèg waw humm tèt chaje. Sa se pase a Leyogàn, Ti Rivyè. Epi nan Tigwav genyen komisè polis Jean Emmanuel René ebyen ansanm avèk lòt antite nan lapolis lan, patikilyèman kèk kòlèg nan udmo, cimo tou sa. Nèg yo, yo arete la a 3 bandi. Bandi sa yo, yo pran plezi yo nan fè operasyon o nivo de Mòn Tapyon. A wè, gen anpil bagay ki fèt nan Mòn Tapyon an vre wi, paske yo toujou ap fouye moun la, fouye machin, nèg sa yo se sa yo bliye yo pa fè moun nan zòn Mòn Tapyon. Ebyen, dans la nuit du 20 au 21 novembre 2020, Genyen yon operasyon ki fèt pa bò kote lapolis, ebyen yo bay nèg sa yo yon kou sipriz, ebyen ekoute dans le cadre de cette opération lapolis mete men nan kòlèt 3 nan nèg sa yo. Humm 3 nan nèg sa yo e nap di w ke nèg sa yo spesyalize yo nan vol de nuit, vòl a men ame, brakaj, asosyasyon malfetè antwot. 3 nèg sa yo lapolis rive arete an, gen youn se Lamartinière Jean Baptiste ki gen 22 zan, gen youn se Kervinson Lauzin alyas Kèlè, koute jan nèg la rele tèt li, Kèlè, ebyen Kèlè ou anba kòd, 20 lane. Johnson Faustin li menm li gen 16 an, tande byen wi, Johnson Faustin 16 an, se yon minè, ebyen nèg sa li menm Ki sa l fè? L al foure kò l anba nèg sa yo. Ebyen, al vòlè nan nwit, al brake moun, epi al fè aktivite, move aktivite sa o nivo de Mòn Tapyon. Ebyen, lapolis mete men sou nèg sa yo, donk yo menm yo pral gen pou reponn kesyon. Gen yon katriyèm, m kwè misye se chèf twoup la, misye rele Robenson. Misye chape ak yon 9 milimèt. E misye jete l wi la. Ala bagay rèd. Misye mennen nèg yo, bon, yo pran nèg yo. Bon, chèf la li menm li chape poul li, men misye blese. Paske m kwè misye resevwa yon bal kanmenm. Donk se konsa. Tigwav sèmante li menm, fò li degaje l la a pou l ratibwaze gang. Nèg ki antre nan antrepriz sa a pou kapab fè dlo koule nan je moun, pou kapab agripe moun, pote ale tou sa moun posede. Donk, se sa lapolis nan Tigwav di l ap fè pou kwè l ye la a. Èske n kapab di bravo lapolis? Ben wi, lapolis kontinye konsa menm si nou konnen bagay yo vrèman difisil, menm lè n konnen e bon, lapolis la mande yon veritab inifikasyon paske sa k ap pase nan lapolis la la, ben se tèt chaje. N ap fèmen avèk kèk dosye sa a, se konsènan yon polisye e bon mezanmi gon zòn, zòn nan pa bon menm zòn sa. Zòn yo rele Kanaran paske nou sonje nou aprè tranbleman de tè la, gen anpil moun ki kite lakay yo e ki al rete Kanaran. Moun sa yo, m ta kapab di, se moun ki rive yo jwenn yon bout tè, yo pran tè sa. Atèl pwen, vin gon kòmès tè k ap fèt nan zòn Kanaran. Ebyen, jounen jodi a, yon nèg ou gen dwa bezwen yon ti bout tè nan Kanaran, nèg la p ap pè mande w 50 mil dola pou li. Kot papye, li pa gen ankenn papye, paske l moute sou tè Leta, kounye a l ap vann tè Leta. Ebyen, vin gen yon sipopilasyon o nivo de Kanaran, paske moun yo sòti tout kote pou al nan zòn Kanaran, ebyen Kanaran sa li menm li vin gate. Anpil bandi, lè yo kouri dèyè yo nan vil la, ebyen y al enstale kò yo nan Kanaran. Ebyen, ki sa k pase? Ebyen, nèg sa yo, yo vin refè gang nan zòn nan. E sa vin konstitye yon menas pou popilasyon an, yon menas menm pou lapolis, paske jounen jodi a se lapolis k ap viktim. O nivo de Kanaran 90, genyen yon enspektè ki li menm pran bal nan bouch. E sa pase samdi 21 novanm 2020. Misye rele Robert Lacrose. Donk, nèg yo tire sou yon bakòp lapolis wi. Nèg yo pa pè polis menm kounye a papa. E se yon ti machin Nissan, nou wè de ki machin. E machin Nissan sa yo se machin ki konn nan patwouy. Donk, petèt ke polisye yo te twouve yo nan yon andwa e nan yon move moman. E paske jounen jodi a la se pa bandi non ki pè polisye. Se polisye ki ta dwe pè bandi paske nou konnen jan bagay yo ye. Nèg yo plis, yo gen anpil antèn. Donk, se tèt chaje. Sa pase o nivo de Kanaran 90. Polisye yo kouri avè l lopital, men misye m kwè l bay anpil san. W ap gade pou wè tout akote machin nan genyen san. Donk, se pou di w ke, ebyen, nèg yo yo menm, yo te vle etenn souf polisye sila. Donk, e anpil enfòmasyon. San n pa bliye bagay Jakmèl la, kesyon fo kidnaping nan. Paske mwen m di fo kidnaping, paske m pa ka konprann, m pa ka konprann. Kòman fè lapolis rive sou plas, yo gen opòtinite pou yo te kapab stope machin nan, arete moun ki anndan l yo, enben, lè yo kite machin nan ale, se lè sa a y ap pete bal. Ebyen, se ansanm de enfòmasyon sa yo ke n te vle ba ou an vrak sou chanèl sila. Dosye Pòdpè, ti jèn yo arete, dosye Ti Rivyè nan zòn Leyogàn kote ke yo mete men sou 6 vòlè bèf, yo touye yo, yo boule yo, arestasyon bandi nan Tigwav, nèg k ap fè e defè, ebyen lapolis pran 3, youn 20 tan, youn 22 zan, lòt la 16 an, katriyèm nan ki se chèf twoup la li menm li chape poul li men li gen yon bal kanmenm ki blese li. Epi anfen donk nèg Kanaran 90 yo ki frape, yo manke vide enspektè Robert Lacroze atè. Ebyen se tout enfòmasyon sa yo ke n te vle pataje avèk ou sou chanèl la. Merci beaucoup la famille. Je sais que vous nous appréciez men si ou ba nou like lan, sa vle di pous ble an, M ap santi ke ou apresye nou plis toujou, w ap di nou félicitations pou travay la, bravo pou travay la et beaucoup de courage. Merci la famille, comme toujours, faites un maximum de commentaires, un maximum de partage. Pandan w ap mande zanmi w, fanmi w, pwòch ou pou yo kapab abone ak chanèl sila. Mwen gen anpil lòt news e lòt pwojè pou nou k ap fè nou anpil plezi. Merci la famille, à la prochaine.